à l'intérieur. Ministre. Oui, oui. Avec l'appui de l'UNICEF, il y a des frais qui sont octroyés aux techniciens des départements, d'où la production avec véhicule. On a une chambre froide, et puis on envoie au niveau des institutions. Non, seul le site n'a pas de chambre froide. Mais par contre, non, on arrive à gérer. Ki se youn nan poto mitan pou sistèm sanitè nou an. E jodi a, nou vini nan pwomès, se kote nou la nou stoke medikaman esansyèl nou yo, vaksen nou yo. E m akonpanye de nimewo 2 PSOMS la, se doktè Saint-Brice. Mwen gen Dago ki fè pati ekip la, gen direktè komès la. M akonpanye yon gwo potorik gason ki se DGPC a, Emmanuel Pierre, avèk direktè pwogram mwen, gen lòt ekip mwen, dispatchè mwen, tout moun mwen yo la. Nou vini pou n fè yon senp prezantasyon. E se pa peyi a sèlman, se a lemond. Men sa se sou wo patwonaj de la primati, son ekselans mesye Alix Didier, yè swa byen ta nou te ansanm, li te sipòte aktivite sa. E nan lojik jefò priye davans lan, se sa n ap fè la. Difteri tounen nan peyi a, e nou genyen dè ka de desè. Jodi a, nou mete n ansanm avèk patnè teknik e finansye yo. Nou gen OPS OMS, nou gen UNICEF ki ta sipoze rive talè konsa, men ki poko rive. Nou gen patnè privilejye nou anndan Leta a, se DGPC, ki pral ede n fè vaksen sa yo rive patou, nan tout rakwen nan peyi a, pou n bay timoun yo, granmoun yo, fanm ansent yo, pou n evite. Difteri a se yon maladi, sa fè lontan ki te disparèt, men l tounen. Nou pa bezwen antre nan ti detay, men nou kòmanse gen konn ki kote l sòti. Sepandan, difteri a, w ap santi gòj ou ap anfle, w ap gen difikilte respiratwa, w ap gen fyèv, eksetera. E l ap difisil pou ou ta nan seksyon kominal ou pran difteri a pou n sove w. Fò w ta rive nan yon sant ospitalye kote yo pral oblije pèse gòj ou, m di sa vilgèman, men se ka trakeyotomi, pral pèse pou ka ba w respirasyon pou ka sove vi w. Nou pa bezwen rive la, m konnen je nou fon anpil. Nou kòmanse kriye, menm jan n te fè l pou minis la. Se sa k fè n akonpanye DGPC pou n mete ansanm sou wo patwonaj pi gwo chèf la pou n fè distribisyon vaksen sa a nan tout kwen nan peyi a e vaksen an ap disponib gratis ti cheri. Nou gen pentavalan, se pou timoun 0 a 11 mwa, e si m fè yon fo pa direktè a ap pran mwen. Nou gen DTC a, se 12 mwa a 24 mwa, epi nou gen DT a, se pou 6 a 14 an, epi fanm ansent, nonplis nenpòt moun ki dezire pran l, granmoun, ou mèt al pran vaksen sa gratis ti cheri. Sa vle di nou gen l an 3 branch, 0, 11 mwa, 12, 24 mwa, epi jiska 14 an se DT a, fanm ansent fòk yo pran l, tout fanm ansent nèt, epi granmoun tou ka pran l. Poukisa n di granmoun? Paske a chak fwa w pran laj, iminite w ap bese. Se sa k fè nou rekòmande si tout moun nan peyi a vle pran vaksen an, ale nan nenpòt sant ospitalye, miks oubyen piblik, menm si prive a bezwen l, n ap alimante l pou nou mete vaksen an aksesib pou n sispann pèdi moun nan difteri anndan peyi a. M ap pase n rapid. Kilè kanpay vaksen an sa ap kòmanse? E nou poko nan kanpay la, se de bagay n ap mete disponib tout kote, men nou gen kanpay n ap lanse disi mwa pwochen, se RR, se woujòl woudyòl, men n ap toujou mete difteri a, DT, DTC avèk pentavalan toujou disponib. Men n poko nan kanpay la la, se yon bagay n ap fè nan slogan m renmen an, kòm je m fon, ebyen m kòmanse kriye davans pou n pa kite difteri a fè plis dega. Alò, minis, avèk nou pasyans m avèk lòt. Omwen nou gen yon ka pa depatman. Nou pa gen depatman ki nou ka fè eksepsyon ladan. Sa vle di Ferrial prezan nan tout depatman. Men nou pa pral tann se lè nou gen 20 moun mouri, 50 moun mouri pou n ap kouri. Nou pran devan pou n pa pèdi. Nou gen dè ka de desè vrèman. Nou kwè nou gen anviwon 6 deja. E nou ta swete nou pa jwenn yon setyèm, yon uityèm. Men fòk popilasyon an kenbe sa nan tèt nou. Nou ba w vaksen an gratis. Nou mete l disponib. Ou wè dèzojodi, nou akonpanye e notre DG de la Protection Civile k ap fasilite n vòl yo vè le Gran Nò, vè le Gran Sid. Nou gen kamyon nou la pou nou stoke depi jodi a pou nou kòmanse distribye. Nou genyen sou le tèren, men ki nètman ensifizan, nou bezwen ke l aksesib e l disponib pou tout moun. Pa egzanp, nou gen 2 dòz, se 20. Nou gen vyal, se pou 20 dòz. Sa vle di nou parèt nan kominote fasilman 20 moun. Men sa pa vle di si nou jwenn 18 moun nou p ap bay li tou. Si nou jwenn 13 moun, nou p ap bay. N ap toujou bay li. Sepandan, si nou te ka jwenn li avèk anpil mobilizasyon n ap fè jodi a, pou nou pa pèdi dòz yo, men pou tout moun ka jwenn dòz yo, pou pwoteje.